Gracia m ap tann ou nan pakè a, e pa fè di ye tou vin la, yo tou ranmase w. Mesye BLTS yo ap rann Leta ayisyen yon sèvis, cherif la p ap bezwen deplase 2 fwa, paske y ap bwote w. Tande, Gracia. Wi, efektivman, Gracia Delva nous a envoyé un papier timbré, nous demandant de retirer nos paroles et on avait 3 jours francs pour le faire. Alors hier, on est descendu au parquet pour faire savoir que on maintient notre position. Paske Gracia Delva est non seulement un drug dealer, Gracia Delva est un kidnappeur, Gracia Delva est un blanchisseur, Gracia Delva fait partie d'une association de malfaiteurs, et Gracia Delva est un pédophile et un pédéraste. Tout le monde sait que Gracia Delva était la copine de Jacques Quetan. Il habitait à Vivi Mitchell. Lors de l'intervention de BLTS pour l'arrestation de Jacques Quetan, Gracia Delva était dans la maison. Il partageait l'antichambre de Jacques Quetan. Donc, une petite porte qui amenait directement dans les facilités de Jacques Quetan. Donc, c'était la copine de Jacques Quetan. Donc, je ne sais pas par quel artifice que Gracia Delva n'a pas été arrêtée. Puisque Gracia Delva était non seulement la copine de Jacques Quetan, mais nous savons aussi que lorsque Gracia Delva performe dans ses soirées, il porte ses pantalons en dessous de ses fesses. Alors, quel style! Et ça, pour votre information, mesdames et messieurs, Gracia Delva utilise le message, lorsqu'il sera en prison, de porter ses pantalons sous ses fesses. Parce que lorsque vous allez en prison pour question de drogue, de viol, de pédophilie, etc., eh bien, vous vous faites violer en prison. Donc, comme Gracia Delva pratiquait, n'est-ce pas, ce sport, il est consentant, puisqu'en mettant ses pantalons sous ses fesses, le message qu'il fait savoir, il fait savoir aux autres qui vont venir le violer de ne pas déchirer ses pantalons ni son linge, parce qu'il est d'accord qu'il se fasse fouler le bocal manba. Donc pour moi, tapette, pédophile, pédéraste comme lui, il n'y a pas plus. Ok? Mentnan, poukisa Gracia voye papye tenbre ba ou bay? Alò, Gracia Delva, e nan komisyon, nan Sena, nan afè finans, e nan komisyon finans, misye trezorye nan biwo Sena. Donk, l ap jere lajan. Ebyen, Gracia Delva parèt nan ona, li fè direktè lona konnen ke si l pa traka kòb ba li, men kòb ki rele kòb, kòb ki pa ret a kòb, l ap fè revoke l. Paske lè yon direktè jeneral nonmen pa prezidan de la Repiblik, Sena gen dwa entèpele direktè a e revoke l, ban nou nòt pou revokasyon. Ebyen, Gracia Delva, sans avoir jamais, jamais, jamais contribué à la caisse de dépôt. Gade kamera. Ok? Gracia Delva, sans jamais avoir contribué à la caisse. L'ONA, c'est une caisse de dépôt. Vous mettez votre argent lorsque vous êtes jeune, vous travaillez. Et lorsque vous avez atteint la maturité et que vous ne pouvez plus travailler, eh bien, l'ONA vous donne une allocation mensuelle, ok, en fonction des montants versés. Alors, certainement, l'ONA est une caisse de dépôt, mais vous pouvez faire des prêts. Après avoir contribué 5 ans d'affilée à l'ONA, vous pouvez prêter de l'argent, 25% de la somme contribuée. Alò, m ta renmen konnen ki bò Gracia Delva te janm travay? Kiyès patwon ki te peye 6% pou li? Pou ke li menm li peye 6% nan chèk pèy li. Kounye a, konbyen kòb Gracia Delva te touche pa ane, pa mwa, ok, pou ke, pou lajan Gracia Delva prete, milyon dola ke l prete nan l'ONA, dixit le rapport de l'ONA, de tout moun ki prete kòb nan l'ONA, ki nan gouvènman, ke prè sa yo enpwodiktif. Alò, kisa k on prè ki enpwodiktif? Se lè moun nan pa remèt 5 kòb nan kòb li peye a. Alò, lè w nèg, ou kòmanse travay a 22 zan. W ap peye lona, patwon ap peye lona pou ou. 6% plis 6% ba w 12%. Men gen de moun, lè yo rive 50 an, yo rive genyen 45 an, genyen ki rive 60 an, yo retired, ebyen lona sipoze ranbouse yo. Ebyen lè w al prete yon kòb nan lona, se 25% kòb ou kontribye a ke w ka prete. Kidonk bay, Gracia mande pou retire pawòl ou te di yo. Mwen di l ke m p ap anlve, ke mentyen pawòl yo, ou se yon vòlè, yon kidnapè, yon asasen, yon masisi, ok, yon drug dealer. Ou gen 3 jou fran, kidonk si tout fwa w pa retire. Non, m pa gen afè 3 jou fran, m ale yè nan pakè, m fè misye konnen ke ou still masisi, ou still drug dealer, ou still kidnapè, ok, e ou nan asosyasyon malfektè avèk Anel Joseph. Donk se pou pawòl sa yo ki fè l te trennen w Alò fò m di w ke Gracia Delva, nan kòb li te vòlè nan Lona, piske l p ap janm remèt, piske prè a enpwodiktif. W ap chèche kisa misye te fè. Nan kòmansman, misye ale l achte kay Jacques Quetant nan Bèlvil. Poukisa? Paske l te konnen kibò Jacques Quetant te konn sere kòb nan kay la, kibò l sere dwòg nan kay la, kibò l sere zam nan kay la. Etanke drug dealer. Donk l achte kay la. Paske yo te bay nan Sena yon frè de premyè rezidans, de dezyèm rezidans, ou konn bagay sa. Men kounye a bay, lefètke ou. Talè non, sa ta ou gen yon prese konsa. Donk Gracia, lutte d'influence, délit d'initié, misye parèt sou ti elektè Lona, li di m kaka m kòb. Men kòb ki pa ret a kòb non. Lajan ke w pran nan bouwèt, ke w pran nan doum, kamyon baskil pou w ka pote kòb sa. Epi, w ap gade kisa l fè a kòb la, se fwontyè l janbe, l al Sendomeng, misye achte 4 kay nan Santo Domingo, nan kapital. Chak kay vo 4 milyon dola. M vizite youn ladan yo. Fò m di w, malgre Gracia pa nan kay la, Gon majò nan lame dominikèn ki ouvè baryè pou mwen. Gon lòt majò anndan ki li menm, li fè m vizite. Lè yo ouvè kay la, mwen wè flè frèch, des roses roses. Konnen misye se yon masisi. Donk yo mete ti woz woz pou li. Gen fwi. Misye gen lè ap fè dayèt, m wè pòm, m wè pwa, m wè mandarin, m wè tout kalite kiwi, m wè yon pil de bagay. M di oh oh. Men kilè l ap vin manje l? Depi kilè l pa vin la? A gen kèk jou. Bon, sa yo se ansanm de detay bay. Ann ale Men non, men talè. Ann ale dirèkteman. Yo fè m vizite kay la, m al nan chanm lan. Mwen wè rad aya koke nan pandri, dry cleaning. Nèg la ouvè tiwa, m wè tanga woz. M wè tout ekipman sodomi. Bagay konnen pantalon k pa gen bounda, konnen kravach. Bagay boul yo konn mete nan dèyè moun bagay se te yon ekip de bagay frèt kach yo menm gon sang kon yo met nan dan misye pou yo mare zòrèy misye pou lè yap fout li tap nan mouda èske ou konn oh konsa menm nèg la dim konsa menm li dim sa se youn nan kay la gen 3 lòt menm jan donk pou mwen menm lòske m parèt nan kay la m pran pozisyon GPS kay la nan rapò a nou bay kote kay la ye foto kay rapò GPS epi moun nan di e pa koz sa sèlman non nou monte biwo 5 ponp gaz mesye chak ponp gaz se pa ti ponp gaz bò isi a non ki ka bay 44 machin gaz an menm tan mesye. Alò fò m di w ke gon gaz ke Gregory Meuse nan tèminal Varreux, lè li pran 100 kamyon e gaz a 1000 galon, a 10 000 galon pa kamyon, ebyen yo pa voye yo nan ponp. Gon kote Gregory al sere l nan teren vid, epi li plen l nan doum ble, li pran de fowad, li mete 20 doum pa fowad, voye janbe fwontyè. Donk èske se nan gaz sa a y achte a 2 dola 50 Ayiti, epi Gregory li menm vann li a 5 dola Sendomeng nan ponp gaz aya yo? Alò gen Willo Joseph nan bagay sa a tou, nan Plato Santral, paske bagay sa a pase Bèladè, Elias Minya. Alò fò m di w gon lòt masisi nan fwontyè sa a tou k rele Libéris. Misye gon 45 milyon dola Jovenel nan men ni pou t al fè bank dyaspora a ke misye ap achte kèlkeswa sa k genyen an, l achte asyèt fwom, l achte farin, l achte siman, l achte blòk kouri, l achte fè, l ap voye likide salami, spageti, savon sou mache Elias Minya, Bèladè. Ann rete nan kad somasyon an. Kounye a la, ansanm akizasyon sa yo mete sou do Gracia, èske w gen de prèv, piske l ba w 3 jou fran pou. Men prèv yo la, rapò Lona. Rapò Lona, qui est Gracia Delva pour avoir emprunté plusieurs millions de dollars US? Anel Joseph, nou sonje plis pase mwen, Anel Joseph te resevwa yon bal. Yo te kouri bri ke misye al kay bòkò, li pran pwen pa pran bal, epi misye pran bal. Anel trè gravman blese. Yo monte a misye a machan Desalin, kay Gracia. Ok. Mentnan, nèg yo ale nan yon klinik nan Kanapevè a. Yo kidnape 3 doktè. Yo di yo. Y ap jwenn tout sa yo bezwen pou yo swaye Anèl, men si l mouri, ou mèt bliye sa, ni manman, ni papa, ni pitit, ni frè, ni sè, ni monnonk, ni matant, tout ap disparèt. Donk imajine w, doktè a panike. Doktè a di konsa ke lè l rive Machan Desalin, yo jwenn yon lopital ki pa res, ki pa kamarad nenpòt ki gwo lopital. Yo gen tout kalite ekipman, tout kalite medikaman, men moun yo sou strès. Piske w kidnape yo, fanmi yo pa konnen kote yo ye, epi moun yo pa kapab fè entèvansyon an. Donk, sa k vin rive, yo di yo vrèman pa kapab, yo panike, yo pè mouri, epi kounye an yo di moun yo pa gen pwoblèm. Lè Ti Ève Fougran li menm parèt, senatè Ève Fougran nan Sid, di Gracia konsa, Men sa nap fè nap pote Anel Joseph nan lopital bòn fen okay epi wè machin Jovlen an pake deyò a yon Mazda ble cobalt pikòp ke se ladann ke Jovlen te sove pase pa Sendomeng pou elikoptè a te pran misye nan yon vil ki rele Beng Abè Beng Abè vle di vin wè men w pa gen anyen pou wè nan vil sa tèlman vil sa raz e se la misye te kite. Pikòp la, epi kounye an l monte elikoptè a pou l sove, pou l al jwenn manman l Kanada. Men sa k te dwòl la, lè Jovenel rive Kanada, Jovenel rele Moïse, Pè Moïse, Mè Moïse. Ou di sa k pase la? Yo mande poukisa, paske se azil politik li pran. Manman Jovenel siyen Moïse, papa Jovenel siyen Jovenel Moïse. Epi aprann kòmkwa. Ke lè yo fè tès ADN, ke Jovelin se pitit Jovenel Moïse avèk sè l. Donk le fruit de l'inceste. Sa vle di ke Jovenel vyole sè li, l gwòs sè li, li fè yon pitit ke l rele Joverlein. Ou konprann sa m ap di w la? Mentnan, Anel Joseph monte nan pikòp la, yo kòmanse soti machan, Ti Ève Foukan la nan mati, senatè, vit fime pa fime, blende, Aya dèyè, vit fime pa fime, blende, epi nèg yo rive Okay nan lopital Bòn Fen, paske yo fè entèvansyon pou yo sove Anel Joseph. Men gen de done ki klè kote yo montre w lè yo t arete Anel Joseph nan prizon, nan gran prizon penitansye, papa Anel t ap negosye avèk senatè Aya pou yo te fè lage Anel lè prizon an kase, ke Anel tou sove, epi nan ki machin ki moun li rantre pou l ap sove, machin Gracia Delva. Paske se moun li, se fanmi l nan machan Desalin. Donk, Gracia son masisi, pedofil, pederas, drug dealer, mennaj Ketan, l achte kay Ketan pou l al pran rès dwòg la k te sere anndan avèk lajan an, avèk zam yo. Misye nan asosyasyon malfektè avèk Anel Joseph. Epi kounye an misye dan blanchiman dè zavwa, misye dan e kòman te inisye kòmsi e deli dinisye. Piske misye ap fè presyon sou direktè Lona pou Lona ba l kòb se sa l ap revoke l, lutte d'influence. Non Gracia gen ti pwoblèm teknik. Gracia ranse, menm jan w tande yè yo t al bwote Kalanbè, yo t al bwote Ève Foukan, yo t al bwote Rony Celestin, enben avyon an gen plas pou yon katriyèm moun, y ap tou bwote Gracia.